Bonjour et bonsoir, sa pral depann de lè wap gade video sa. Kòm nou konnen l deja depi nou wè vizaj sa se zanmi pa nou Madly Guerrier. Aswè a map pwofite okazyon pou m salye tout abòne m yo, tout ti zanmi m yo, tout fanatik mwen yo. Map mande nou pou nou toujou ankouraje mwen nan chak video ke m lage. Pa bliye kontinye kòmante, poze kesyon, like. E ou menm ki gade video sa pou la premye fwa, ou wè vizaj sa pou premye fwa pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan pou kapab toujou wè video yo. Aswè a nou pral fè yon ti deba sou kesyon de batèm. M panse ke se yon sijè k ap enterese nou tout lan. Ou menm, menm si w te konnen un peu de li, m panse ou pral plis apwofondi de li. E ou menm ki pa t konn anyen ditou, w ap tou pwofite konnen l aswè a. Tousuit m ap priye pou nou kòmanse. Dieu tout puissant, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non, nou egzalte non, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w Senyè, mèsi pou jounen sa ou te fè nou pase an byen. Nou santi nou kontan, nou santi nou ere Senyè, difè ke ou te toujou kanpe avèk nou, te pwoteje lavi nou. Senyè, moman sa rive kote ke nou pral pale de batèm, nap mande ke Sentespri w li menm, li va desann nan lavi nou, va debati n de lachè e le san, ou va ranpli nou ak Sentespri w avèk gras ou. Ou va pase nan lavi sèvitè lan Senyè, tout sa l pral di Senyè, ou va mete pawòl pa w nan bouch li pou l pale Senyè tout sa ke li dwe di e pou l bay tout verite sou pawòl ou Jezi. E n kwè tout sa ke nou va di l pap sòti nan li menm, men l ap sòti nan ou menm. N ap mande w asiste nou, pa kite nou sèl. Nou priye o non de Jezi ki vi, ki reny o syèk dè syèk. Amèn. Pase ansanm avè m. Ok, alò m panse ou te deja avize zanmi nou yo, e nan lè sa a, nou retwouve yo pou nou kapab fè yon ti pale, fè yon ti deba konsènan le batèm. Mwen panse nou genyen de tip de batèm, nou vle fè yon ti dyalòg, fè yon ti deba ansanm avèk zanmi nou yo. E premye tip de batèm nan, se le baptême de Jean dans l'eau du Jourdain. E sa se premye tip de batèm. E dezyèm tip de batèm nan, le baptême chrétien par immersion dans l'eau. Mwen panse, alò se la nou pral fè yon ti deba ansanm pou nou wè ki diferans ki genyen ant le baptême de Jean dans l'eau du Jourdain e le baptême chrétien par immersion. Mwen kwè ke l ap trè enpòtan pou nou fè yon ti pale. Mwen pa konnen, m panse batèm, nan epòk batèm Jan ou pa t ko la. Non, m pa t ko la. Mwen rete kwè tou, antanke manm de legliz, ou gen yon ide de li kanmenm. Wi, m gen yon ide de li. Bon, antoulèka, se de sa ke nou pral pale. Alò, pliske se yon deba ke n ap fè, mwen, m espere kanmenm, nou rete kwè ke w gen kèlke kesyon. Wi, nou pral pale ansanm, pou nou ka fè moun yo konprann kòman sa pral ye, kòman batèm Jezi Kris lan te ye avèk batèm Jan an. Pou n kòmanse, m ap mande w kòmsi, ki diferans ki genyen antre batèm de Jezi Kris e batèm de Jan? Ok, sa a se premye kesyon an ou poze, diferans ki genyen antre batèm de Jezi Kris e batèm de Jan. Alò nou toujou renmen fè sa, nou pa ta renmen ba w yon repons ki sèlman pwòp a nou menm, men pou jis kapab fè zanmi ki gen pou swiv avèk nou yo omwen gen yon ide. E ann al fè yon gade nan Bib la, alò kanmenm, l ap mande w pou al fè yon ti rechèch. Nan Bib la, n ap jwenn kèlke vèsè nan Mak chapit premye, vèsè 5. Ann al fè yon gade pou nou kapab wè ansanm ki diferans ki genyen ant batèm Jan e batèm Jezi Kris li menm. Mak premye vèsè 5. Vèsè 5. Tout le pays de Judée et tous les habitants de Jérusalem se rendaient auprès de lui, et confessant leurs péchés, ils se faisaient baptiser par lui dans le fleuve du Jourdain. Ok. Alò sa a se premye vèsè ke n ap abòde pou nou kapab jwenn repons kesyon ke w poze nou an, men nou vle ke, enben nou jwenn repons la ansanm, e k ap pèmèt ke tout zanmi ki gen pou swiv avèk nou, yo dakò repons ke n ap bay a kesyon w nan. La a, n ap pale ki batèm? N ap pale batèm de Jan dans l'eau du Jourdain. Bib la deklare kote Jan t ap prepare chemen pou Kris ki te gen pou vini. E Bib la di Jan li reyini tout ansyen Jerizalèm yo otou di Jouden an e li fè yo fè konfesyon de fwa. Mwen panse ou gon ide de konfesyon de fwa. Konfesyon de fwa, yo fè yo temwaye tou de lavi pase yo Alò, temwanyaj sa a se jis yon sòt de konfesyon. Lòske ou pral batize, ebyen, se konsa Jan te mande l pou w temwaye lavi ou, debarase ou de tout bagay ke ou ta imajine ou konnen ke w te fè ki pa t nan volonte Bondye. Ou sipoze batèm Jan an, li se yon batèm de repantans. Nan epòk la, tout moun ki te gen pou batize te sipoze konfese peche yo dabò e yon fason pou yo kapab batize avèk yon konsyans ki agreyab. Mentnan, n ap avanse toujou nan Bib la pou n ka fè w wè ki diferans ki genyen antre batèm Jan an e kounye a ou pral li pou nou yon dezyèm tèks n ap jwenn nan Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, chapit 2, vèsè 38, k ap pèmèt ke, ebyen, nou jwenn repons ki agreyab daprè Labib avèk kesyon ke w poze a. Yon fason pou tout zanmi nou yo, yo menm, yo kapab gen yon ide de kesyon ke w te poze a, de repons ke w jwenn. Actes des Apôtres 2, vèsè 38. Pierre leur dit, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Ok. Gen de bagay ke m vle w retni la. Nan yon grenn vèsè a, nou gen de bagay n ap kenbe. Di premye bagay ke w te wè a nan vèsè 38 la. E, Repentez-vous. Ok. Et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. Dakò. Alò, zanmi yo k ap swiv avèk nou, nou vle tout moun konprann byen repons ke nou pral ba ou la. Li di, Repentez-vous. Sa vle di batèm de Jan an se yon batèm de repantans. Se sa k fè l di moun yo, se pou nou repanti nou avan, avan nou aksepte batèm Jan an, paske se yon batèm de repantans. Se repanti pou repanti ou, ebyen, de tout bagay ke w konnen Bib la pa dakò, e se lè sa a w ap gen aksè, paske batèm sa a se yon batèm de repantans. Alò, m panse la a, alò ou gentan gen, ou gen repons batèm sa a. Batèm Jan, nou gentan fè w wè ki batèm li ye, se batèm repantans. Avan ou batize, ou dwe repanti. Donk, se sa batèm Jan an. Mentnan, ann al gade kounye a dezyèm volè l ke nou pral jwenn, paske ou te mande m ki diferans ki genyen antre batèm Jan an e batèm Jezi a. Ebyen, kounye a, ou fin wè batèm Jan an, ki batèm li ye, kòman yo te mande pou l fèt. Ou pral li yon lòt vèsè pou mwen kounye a, k ap pèmèt ke nou wè repons ke m dwe ba ou avèk batèm Jezi a. Donk, se ki vèsè l ye? Nou kwè ke w ap jwenn li nan 1 Pyè chapitre 3 vèsè 21, k ap pèmèt ke ou genyen yon repons daprè Bib la e avèk tout zanmi nou yo k ap swiv avèk nou, pou yo kapab genyen lapawòl de Dye konsènan batèm sa a n ap pale de li a. 1 Pyè 3. Cette eau était une figure du baptême, qui n'est pas la purification des souillures du corps, mais l'engagement d'une bonne conscience envers Dieu, et qui maintenant vous sauve, vous aussi, par la résurrection de Jésus-Christ. Ok. Mentnan kounye a se la repons ou a pral sòti. Batèm Jan an, se te yon batèm de repantans. Ou temwaye, ou konfese, ou batize, e batèm Jan an li padone peche. Ok? Men mentnan kounye a, lòske nou li nan 1 Pyè, chapit 3, vèsè 21, sa l di la li menm li di batèm Jezi a, li pa padone peche. Ou pa padone, ou pa batize pou peche w padone, men ou batize mentnan paske ou sove. Ou dakò? Donk, si ou gade avèk atansyon, dezyèm tèks ke nou sot li la, nan 1 Pyè 3, vèsè 21, li di, ebyen, batèm sa a, li pa padone peche, li pa pirifye kò, men se yon angajman. Sa vle di yon angajman, yon moun ki pral pran yon angajman, mentnan ou oblije pran l avèk konsyans ou klè. Isi, batèm sa a, se yon batèm de bòn konsyans anvè Dye e manifestasyon de lafwa piblikman an Jezi. An en mo, nou kapab di diferans la, batèm Jan an, tout moun ki te vin resevwa li, yo batize pou padon peche yo. E batize, konfese e batèm Jan tou, li sanntifye yo. Men batèm Jezi a, nou jwenn nan 1 Pyè 3 vèsè 21 an li menm, li di tout moun k ap vin pran batèm sa a, batèm sa a pa gen anyen pou l wè ak peche w. Vi w dwe pwòp, vi w dwe sanntifye, ou dwe yon moun ki ne de nouvo, ou dwe yon moun ki gen yon nouvèl nesans. E se lòske sa fin fèt lan lavi w e ou gen aksè pou pran batèm Jan an, pou pran batèm sa a, sa vle di se diferans sa a genyen. Diferans, m panse w trè klè. Donk, si toutfwa, ebyen, ou ta nan pozisyon pou w reponn kèlke kesyon antre de faz sa yo, batèm de Jan e batèm de Jezi, w ap ka fè diferans ant batèm Jan an e batèm Jezi a. M kwè ou klè. Wi, mwen klè. Ok. Kounye a, n ap pati pou dezyèm kesyon. Tankou, sitou pou nan dezyèm batèm de Jezi Kris la, batèm Jezi Kris la, nou wè ke ou pale de sove. Tankou mo sa. Èske batèm sove moun? Alò, n ap toujou fè yon koudèy nan Bib la pou nou wè èske batèm sove moun? Batèm, nan yon sans, li ede yon moun sove, men nan yon lòt sans, batèm li pa sove moun. Batèm ede w a sove lòske ou pran yon angajman batèm e ou konnen a chak fwa etanke manm de legliz ou dwe patisipe konvnableman nan seremoni sentsèn, ou gen yon preparasyon pou fè. Avan n al pi lwen, ann al fè yon ti gade nan Jan 3, vèsè 5, pou nou kapab wè ki sa Bib la di osijè de batèm, paske m toujou vle fè Bib pale. Jan 3, vèsè 5. Jésus répondit, En vérité, en vérité, je te le dis, Si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Dakò. Alò, pou nou pote yon repons ki biblik a kesyon ke w poze a, batèm se yon obligasyon pou tout moun. Lòske w mande m èske batèm sove moun, si yon moun gen posiblite pou batize, men ou gen yon pwoblèm nan lavi w ki anpeche w batize, pwoblèm ki anpeche w batize a se li menm k ap anpeche w sove. Ou la avè m? Jezi te reponn Nikodèm pou l te di l, fòk Nikodèm li ne de nouvo. Nikodèm etan ke yon doktè de la lwa ki te gen anpil kapasite, anpil relasyon, se sa k te rann gen anpil bagay ke l pa t ka konprann, men l te oblije tann nan nwit pou l te vin kot Jezi, pou l te vin poze l kesyon, yon fason pou piblik la pa t wè l lajounen. E li te mande, Jezi mande Nikodèm, faut-il bien que ou ne de nouveau? E se yon egzijans li ye, tout moun ki vle rantre nan volonte Bondye ou dwe ne de nouvo. Nikodèm mande, èske m dwe retounen ankò nan vant manman m? Jezi di non, si ou pa batize nan dlo e d'espri, ou pap ka rantre nan wayòm Bondye a. Alò, pou nou reponn ou, kesyon w lan se yon, nou kapab di se yon kesyon kontravèse li ye. Li, lòske yon moun, nou di ou gen yon pwoblèm lakay ou k fè lòske ou konvèti, ou pa ka batize, menm pwoblèm sa k fè ou pa ka batize a, kòm nou deja di ou, ebyen, l ap pèmèt ke lòske Jezi vini, ou gen, w ap, w ap, w ap difisil pou sove paske ou te gen yon pwoblèm ki anpeche w batize. Men, toutfwa etan yon moun ki konvèti, li poko rive nan lè pou l aksepte le batèm, Jezi vini, men l pa t gen yon pwoblèm anndan lavi l ki te anpeche l batize, sa p ap anpeche l sove. Men lefètke batèm se yon obligasyon, se yon angajman l ye, donk se yon ak de fwa ke ou menm w al poze pou di mwen kwè mwen sove. Sonje m te di w deja, ou pa batize pou sove, men ou batize paske ou sove. Mentnan se konsa l ye, e se youn nan rezon k fè li toujou bon. E repons n ap bay la, nou pa pral kanpe anfas okenn moun paske chak e gwoup gen fason ke yo jere, yo fè batèm. Men li toujou bon lòske yon legliz ou di men yon responsab, yon pastè pral batize kèk moun legliz ou, lè w fin fè apèl ak moun yo, li mèt yon ti tan tou piti, trè minim, ou fè yon ti chita avèk yo, epi ou pale, ou fè ti pale avèk yo konsènan le batèm. Paske depi moun nan konvèti, ou dwe anseye l batèm, ou dwe ankouraje l pou l batize. Men rezon ke n ap mande w ki fè l merite yon ti ansèyman, se ke lè moun nan apèn konvèti, pa egzanp, bon, ban m di yon jèn gason, paske se yon jèn fi ou ye, m p ap di fi, jèn fi. Toutfwa, yon jèn gason ta apèn konvèti. Prenons le cas ke l te genyen 3 mennaj nan mond la, paske nan mond la, li posib. M panse zanmi k ap swiv avèk nou yo ka dakò ak sa, ke lè yon moun nan mond la, li gen aksè pou l, sa pa yon pwoblèm pou li. Vwala ke l te gen 3 mennaj e li vin gen yon sikonstans, li aksepte levanjil. Mentnan, li vin konvèti kounyè a, si aprè l konvèti epi pastè la li menm, li gen nan plan li pou li fè batèm, Jenn gason sa a, m t ap toujou konseye avèk tout responsab yo, pa nèk pran n fap konsa epi w di piske l vini, bon s on devwa pou m batize pou nèk pran n w al batize l, tandike li poko konprann anyen nan batèm. Qu'est-ce que le baptême? Fò l gen yon ide de batèm nan. Sa vle di si l apèn vini, li poko gen tan, li poko konprann pawòl la byen, ou nèk pran n kounye a w di l al batize, W al, se kòmsi ou pran moun sa a, w al fè l siyen yon angajman, yon kontra ke l pa menm konnen. Se kòmsi ou lè sa a ou responsab. Nou pa mande w pou al fè moun nan fè yon nonb de tan sou ban, kale moun nan, fè moun nan fè yon ban, se pa sa l ye. Men kanmenm, ou ba l yon ti ansèyman konsènan batèm nan, pou l konnen kisa batèm nan ye nan ansèyman an tou, fè ti pale avè l, èske li pa gen ti mennaj deyò a, ou kanmenm pou ede l, e mentnan li dwe batize. Alò, pou nou reponn ou, nou panse nou fè anpil vèsè, yon fason pou ka klè, daprè sa Bib la di, batèm, li pa sove moun, ou pa batize pou sove, men ou batize paske w sove, paske se san Jezi ki sove tout moun. Men pa kont, batèm, li jwe yon gran wòl nan sali w. Ou dakò? Paske manb de legliz la se yon poto mitan. Rezon k fè lòske w fin batize chak dezyèm dimanch, m pa konnen premye dimanch oubyen lè e pastè ou legliz ou fè batèm, tout manm de legliz konn se yon devwa ke yo genyen lòske yo fin batize pou yo aranje yo pou yo toujou pran, pou yo toujou patisipe nan sentsèn. La li ede w jere sali w, men batèm nan pa sove w. Ou dakò? Wi, nou dakò. Dakò. Men tankou batèm Jan li menm, ki kondisyon l? Ok. Batèm Jan an te genyen de kondisyon primòdyal. De kondisyon primòdyal pou batèm Jan an. E premye kondisyon an se repantans e dezyèm kondisyon an se konfesyon. Sa vle di, de bagay sa yo, yo mache ansanm, youn pa mache devan lòt. Raple w, lè n te apèn kòmanse, nan vèsè ke n te li a la, ou wè kote Jan mande pou tout moun yo reyini bò larivyè Jouden an, e avan yo batize, li di se pou yo konfese. Sa vle di batèm Jan an, li te genyen de kondisyon primòdyal, konfesyon e repantans, trè senp. Donk, m panse, nou klè avè w. Mwen, m klè wi, men ou pral fè yon ti diferans pou mwen tou wi. E antre de mo sa yo, ki diferans ou fè antre konfesyon e repantans? Ok. Diferans ki genyen antre konfesyon e repantans. E si nou ta fè yon analiz nan Bib la, nou kab jwenn ki moun ki te konfese. E m panse ou raple w ki moun wi? Nan Bib la, si nou ta pran le ka de David, se youn ki te konfese. David se te yon wa ki te peche. David te peche paske li te pran yon sèl ti madanm Iri a, yon sòlda ki t ap travay nan wayòm, nan gouvènman David, e David pran ti madanm malere a, epi lè l fini ankò, li fè touye madanm, li fè touye malere a ankò, misye te fè yon peche, alò, kounye a l te oblije al konfese, e se la w ap wè, se sa k fè, nou kapab di nan lè sa a, nou gen Som 51 nan Bib la, nou menm tou pou n ka fè l, se parapò avèk aksyon David ki te al konfese. Mentnan, pou m vini avèk ou, difrans ke w mande pou nou fè antre konfesyon e repantans. E se de bagay ki mache ansanm, youn pa mache kite lòt, men ann di repantans premye e konfesyon dezyèm. Poukisa k fè n di repantans premye? Se kisa repantans la ye? Repantans, c'est le regret sincère de ses mauvaises voies. Sa vle di, se yon moun ki fin komèt yon aksyon pandan l sou wout mal la, l ap avanse, epi, enben, konsyans li, e konsyans li, li ba l yon flach, konsyans li ba l yon bip, epi li santi ke sa l ap fè a pa bon. Se sa repantans. Sa vle di, se regrè ke yon moun genyen de yon aksyon ke l t ap fè. Pa egzanp, Bib sa se pou ou. Mwen vòlò Bib la, men pandan Bib la nan men m, mwen regrèt lefèt ke m te pran Bib la, men m deja pran l. Ou dakò? M deja pran Bib la, e lè m fin pran Bib la, mentnan kounye a m rete m santi m pa byen, m pa viv. Sa se repantans la wi. M pa viv, mwen regrèt m te vòlò Bib la. Men sepandan Bib la nan men m, e mwen gen dimal pou m pote l tounen ba ou. W ap dakò avè m, gen aksyon ke mwen fin poze lè m fini, m ap wont, lawont ka kouvri m pou m al di se mwen ki te fè l. Oubyen pou m al di Madli se mwen ki te vòlò Bib la wi, m te jwenn bouswa m te pran l. E m santi pandan Bib la nan men m mwen pa byen, m pa alèz. Se sa repantans. Li di m pap pran Bib la ankò epi m kanpe la. Repantans sa vle di, èske w konnen lòm genyen, ki premye jij ou konn lòm gen andan li? Li pa lòt ke konsyans. Sa vle di se konsyans ki premye jij kay chak moun. Avan ke m fè yon bagay pou m te gen yon frè, pou yon lòt moun te wè m pou l te di m sa w fè a pa bon, konsyans mwen gentan jije m. Men pa bliye, pou konsyans ou jije w, fò w gen sa rele bòn konsyans. Yon moun ki gen yon movèz konsyans, yon konsyans ki afebli, konsyans li pa gen ase de kapasite pou l frennen l sou wout mal la, lè sa a lage 100 000 alè. Men lè w gen yon bòn konsyans, Yon konsyans ki an sante, ou fin fè yon aksyon epi konsyans la di ou sa w ap fè a l pa bon, ou dwe chanje. Se sa repantans, Bib la nan men m, men m p ap kontinye pran Bib ankò. Si m p ap kontinye pran Bib ankò, daprè ou, ki aksyon m dwe poze? Ak tout lòt aksyon m te gentan fè k dèyè do m, oubyen ki sou tèt mwen. Paske, pa bliye, daprè Bib la, chak bagay ki mal ke w fè, ou gen yon konsekans k ap swiv ou. Dakò avè m? E mentnan, lòske ou gen yon konsekans k ap swiv ou, ebyen, kounye a li mande mwen pou m al fè yon lòt bagay. Alò, sa m ap di w la la a, m ap detaye ba ou repantans. Repantans, se sa repantans, repantans li, donk m regrèt mwen pou tout sa m te fè ki mal. Men, plis ke m regrèt, se ke m fè mal la deja. Epi kounye a m kanpe, m ap reflechi, m pa byen. Kounye a m bezwen delibere konsyans mwen, m bezwen debarase m de chay sa yo. E mentnan kounye a, kisa m pral bezwen? M pral bezwen konfesyon. Repantans se alenteryè de ou l fèt. Se sa k repantans. E mentnan konfesyon li menm kisa l mande w? Kounye a konfesyon l mande w, lè w te repanti ou t ap reflechi, ou domine. Men konfesyon mande w kounye a pou al poze yon aksyon. Aksyon pou al poze a se ke kounye a li pral mande w pou al jete w sou jenou w, pou al imilye w devan Bondye, pou al mande Bondye padon. E piske n ap pale, ou bezwen wè diferans ki gen ant konfesyon e repantans. Mentnan, li de menm pou ou, li de menm pou ou. Se pa yon bib ke m te pran nan men w. Men nou t ap pale, nou te gen yon ti fache, yon ti altèkasyon, yon ti mezantant. Pèmèt ke m te di w de pwopo k pa t fè w plezi, mwen te blese w. Pandan m te kout demosyon, mwen te fè l. E mentnan lè m fin fè l, m rive yon kote kounye a, konsyans mwen l ap kale m, mwen gen yon repantans ki fèt, m di kèt, m pa t dwe di w bagay sa a. Kounye a, kisa m pral fè? Gen bagay ke w fè, w al konfese Bondye, paske se Bondye w te fè l. Alò se elaji n ap elaji kad repantans e konfesyon. Lè m peche kont Bondye, m pa fè l ankò, m kounye a m al chèche konfesyon, m jwenn padon, men lè m peche kont yon frè m, kont yon sè m, m poko ka al kot Bondye. Piske se ou menm m te fè yon bagay, se ou m te blese, m ap vin bò kote w. Se yon sòt de konfesyon l ye wi. Pou m vin di w Madly, m vin prezante w eskiz mwen. Se yon sòt de konfesyon. Sa vle di pou m mande w padon pou bagay ke m te fè w, m te blese w, m te deranje w. E apre sa kounye a, konsyans mwen delibere, m gentan klè. M pral kot Bondye, m pral konfese, m ap padone. Donk, m panse w klè. Alò, diferans la, ou wè repantans, ou wè konfesyon. M panse a nenpòt lè, ebyen, e pandan w ap preche yon mesaj la, ou pa renmen preche? M poko preche. Fò 2000, fò preche. A nenpòt lè, ebyen, ou ta gen yon mesaj konsa devan w, w ap konnen kisa ki repantans, kisa ki konfesyon. Ok. Men, tankou sou sijè sove a, m ta renmen w fè yon ti elaji kad la plis. Pou di nou, èske si yon moun li pa batize, èske l p ap sove? Ok. Elaji kad la plis, si yon moun pa batize, èske l p ap sove? Repons ke n ap ba ou, n ap di ou, yon moun ki pa batize, li pral depann de a ki lè moun nan te rantre anndan legliz. Pa egzanp, nou konnen legliz gen pou leve, men pa gen moun ki konnen a ki lè legliz la pral leve. Alò, prenons le cas, legliz ta gen pou anleve nan mwa sa a la. Epi, yon moun vin konvèti. Tou depann de responsab pastè legliz kote moun nan konvèti a, ki lè gen legliz ki fè batèm chak mwa, mwa a poko rive pou legliz la fè batèm, oubyen legliz la li, kouman li bay, li bay enskripsyon ak tout moun ki vle pou vin enskri. Yon moun konvèti la, li konvèti ak tout kè li. E pandan batèm pa t ko gen legliz la, se lè k rive pou legliz lan leve, moun sa pa gen anyen pou l wè, sa pa ka anpeche l. l ap sove vòl dirèk. Men yon moun ki te legliz la, ki te genyen deja posiblite pou l te aksepte le batèm, li menm li rete nan dezobeyisans pa rapò ak lavi l ki pa an konfòmite ak Bondye, li pa kite lapawòl fè otorite nan lavi l. Mentnan moun sa a, ebyen, li klè ke li pa ka sove. M ap redi w, sa vle di menm pwoblèm nan lavi moun nan k te anpeche l aksepte batèm nan, se menm pwoblèm nan tou k ap pèmèt ke li pa sove. Ok. Bon, èske tankou, m pa konnen si m fè bouch ou pale twòp? Non, se kesyon, m panse se, alò pa bliye, e zanmi nou yo, E li enpòtan, sa n ap di la a, li enterese yo tou, pou nou fè ti dyalòg la yon fason pou nou tout. Mwen m ap sòti yon bagay, ou menm w ap sòti yon bagay, e zanmi nou tou k ap swiv nou yo tou, y ap sòti yon bagay, e yo menm tou, ou kòm ou toujou di, e yo gen aksè tou, toutfwa ou ta gen yon lòt kesyon ki vin nan lespri yo pandan y ap swiv avèk nou, ke yo ta dwe konnen, enben nou prè toujou, yo ka toujou poze kesyon. Ok. M gen yon dènye kesyon. Voilà. Èske pèp Izrayèl la li menm li te batize? Repons la, wi, pèp Izrayèl la, li te batize. Pèp Izrayèl la, li te batize, men batèm pèp Izrayèl la, li diferan avèk batèm legliz de nos jours, nou menm nou genyen, nou jwenn an Jezikri. Donk pa bliye, nan moman pèp Izrayèl la, ebyen Jezi te la, men li te nan laglwa Papa l, li pa t ko sou tè a. E si ou ta fè yon ti gade, n ap toujou fè w fè yon ti koudèy nan Bib la pou al wè kisa Bib la di osijè de gwo gwo kesyon sa a ke w poze m, ou pral fè yon ti gade nan 1 Korentyen chapitre 10 vèsè premye e 2 pou nou wè e ki batèm pèp Izrayèl li menm li te resevwa. 1 Korentyen premye. 1 Korentyen 10 vèsè premye e 2. Frères, je ne veux pas que vous ignoriez que nos pères ont tous été sous la nuée, qu'ils ont tous passé au travers de la mer, qu'ils ont tous été baptisés en Moïse dans la nuée et dans la mer. Bon, mwen rete kwè la a, m pa kwè m gen yon lòt chemen m bezwen pase pa 50 chemen pou m ba w repons la, mwen rete kwè ke w tou jwenn repons la. Alò, ak tout moun k ap swiv nou yo, pou yo konnen kòman pèp Dizrayèl li te resevwa batèm pa l la. Wi, li te batize nan epòk Bondye t ap fè yo pase nan lanmè a. Yo te resevwa le batèm. E finalman, si nou ta fè yon ti avanse tou piti, e avan nou tèmine.